Nou devan Palacio La Moneda granm maten an, kisa William Pierre vin fè nan Santiago? Mwen rete la. Alò, mwen rete Santiago, men se nan tout peyi a nèt mwen rete. Tout kote ki bezwen m, mwen la. M te gen reyinyon avèk dè zotorite konsène. Gen bagay m ap trete avèk yo, d'une manière m pa janm ba yo piblik. Mwen te vin trete dosye sa yo epi m toujou la. M gen yon lòt reyinyon fè ankò. Donk. M te gen m bay pwen de près avèk dè chèn televizyon e sa mwen toujou la. Alò, se yon plezi pou m te tou envite w. Kòm ou toujou fè yon bon travay pou kominote a. Sa William Pierre gen an pèspektiv pa rapò avèk eleksyon yo, èske l reyini avèk de depite, senatè e menm kandida a la prezidans? Kòm etranje, mwen dwe soti net nan zafè eleksyon. Mwen pa dwe opine, men ki kandida ki pou dwe. Alò, ofon, nou ta renmen se ekstrèm dwat ki pou ta genyen, daprè jan yo bay kanpay yo. E toujou sa konn pase, nou gen ekstrèm goch, eskize m, ekstrèm goch ki ta dwe genyen. Mwen mal ale. Sètadi nou wè sa k pase avèk Sendomeng. Ekstrèm goch genyen, kòman l ap trete Ayisyen. Alò, sa k vin an favè a, mèsi. Goch vini, byen, dwat vini, byen. Men, se yon reyalite. Ou menm ki gen pou al vote, vote pou goch. Se sa m konseye moun. Mwen menm, mwen pa reyini avèk kandida. Yo envite m deja, m pa reyini. Paske m pa nan fè kanpay. Paske kandida a li menm, pou m reyini avè l, fò l ka di m kisa l ap fè pou etranje. E lè l fini, l ap difisil pou m reyini pale ansanm avèk li. Fò m trè pridan avèk sa. Sè dènye tan, gen anpil konpatriyòt ki ekri m, ki ekri lòt moun ki fè tramite, ki di ke yo rechasa yo, yo pa konn poukisa. Èske ou menm ou gen kèk ide de migrasyon, ki ide, kisa ou kapab di konpatriyòt sa yo? Fò n fè anpil pridans, fòk nou konnen nan tout peyi nan lemond, biwo imigrasyon yo toujou disponib. Fò nou wè nan peyi Chili, nan tout rejyon, tout vil pwovens yo fèmen tout biwo. Tout sa w ap fè se online. Kalkile w byen se yon tip de abi. Pa bliye Chili avanse atravè de penalite, atravè de iregilarite. Pa egzanp, lè yo arete yon moun, li komèt yon deli, yo lage l tousuit paske li peye. Yo fòfè oubyen li peye yon lajan, li peye avoka. Se menm jan an tou, gouvènman chilyen an, nan moman aktyèl la, yo pa ta renmen pou etranje gen papye. Sètadi, sa k fè yo fèmen biwo. Yo pa okipe pyès moun. Ou rele, pa pran telefòn. Sètadi, lè yo ba w refi, w ap peye yon lòt penalite. Se sa. E pou peyi a ap kontinye avanse. Paske anpil moun plenyen, yo di tout biwo ouvè, se sèlman biwo Extranjeria a nan Matucana a ki pa janm ouvri. Non, sa yo di m li ouvri, men yo fèmen a nivo, tout nivo nasyonal yo fèmen. Sètadi yo voye l online. Men la ou ta bezwen yon petisyon pou fè yon apelasyon devan palmantè yo. Alò, kote gwoup etranje yo? Sa pa enterese yo. Sètadi, se yon mank li ye ke nou menm nou nan yon peyi, nou pa gen yon biwo imigrasyon pou n al pote plent nou, men sa nou gen, men abi yo fè nou. Se yon mank ke li ye. Kisa William Pierre kapab di de anbasad la ki pran, de anbasadris la sitou ki pran inisyativ pou rankontre avèk tout kouch nan kominote a? Se yon obligasyon li genyen kòm anbasadris pou l fè travay li nòmal, pou l pale avèk tout kominote an jeneral. Alò, nan ki kontèks l ap fè l, èske l ap bay rezilta? Mwen pa konnen, paske mwen menm m pa fè kò de yo menm. Mwen endepandan, ni de Ayiti, ni de Chilyen. M ap fè yon travay nòb pou konpatriyòt yo, lè yo gen pwoblèm, m kapab parèt, pale pou yo, fè vwa yo rive pi lwen, d'une manière bénévole. Anpil moun ap mande èske William Pierre poko chita pale avèk anbasadris la? Li te voye envitasyon ban mwen, sa te mal pase, paske lè l te voye envitasyon ban mwen, lè m rive nan reyinyon an, li di fòk telefòn mwen rete sere nan kacho. E sa a se yon mank de respè ke li ye pou mwen menm. Si w envite m m al nan reyinyon, pou w te di m pou m mete telefòn nan yon kote, fò w te ekri m sa nan lèt la. Mwen te boude reyinyon sa a, m pa t patisipe ladan l. Men mwen toujou disponib pou m pale avèk tout otorite ki vle pale avè m. E kisa William Pierre kapab di de anpil konpatriyòt ki toujou lè yo pran avyon pou yo retounen Chili, yo toujou bloke nan èpòt la? E gen yon iregilarite, gen anpil moun k ap ensantive moun yo ann Ayiti, di yo, ou kapab vini, ou kapab rantre. Avan moun nan pran avyon ann Ayiti pou l vin Chili, fòk li konnen byen èske papye l kòrèk. Se sa sèlman. Si w ilegal, ou p ap ka rantre. Si w koute ajan sa k di w ou mèt vini, w ap rantre, y ap ba w chans, se pwoblèm pa w l ap ye. Paske lè w dedan nan èpòt la, ou nan fredi a, ou nan chalè a, se ou k ap pase mizè a. Men moun nan li te vann w ti tikè a, kòb la gentan ret nan men l. Avyon gentan pote w vini. Ou dwe fè anpil pridans, nou menm ki ann Ayiti, kèlkeswa kote nou ye, konnen èske papye w ajou. Se sa sèlman. Yon mesaj pou tout konpatriyòt k ap genyen pou vote nan eleksyon k ap fèt dimanch la. Se yon vòt pèsonèl li ye, se yon chwa pèsonèl. Sèl sa m ta renmen konseye yo, pou yo vote nan sa k nan lide yo. M pa ka al di al vote pou goch, pou dwat. Mwen menm, pèsonèl, m ta renmen se ekstrèm goch ki genyen pouvwa paske nou wè sa dwat la ap fè nan peyi a. Donk, ok, nou remèsye w e ki mesaj w ap voye bay tout konpatriyòt an jeneral de Punta Arenas e rive jiska Arica? E li lè pou n met tèt nou ansanm, pou n reyini paske de jou an jou, y ap maspinen nou plis. De jou an y ap fè nou pase plis mizè. Li lè li tan pou n ki retire lahèn nan kè nou. Si m fè yon bagay ou pa renmen l, di m, m ap mande w eskiz. Si w fè m yon bagay tou, mande lòt la eskiz epi tout bagay byen. Mèsi. Se te Julio Calix pou JC Photo. Mèsi ou menm. Dakò.